Pèp ayisyen, m retire chapo m, m retire kas mwen. Wè eta mwen? Wè kijan m ap travay? Men kòman m ap travay. M retire kas mwen pou m salye nou, chapo ba pou nou. E m retire bone nan tèt mwen pou m salye nou, chapo ba pou nou. M retire maskareya pou m salye nou, chapo ba pou nou. Mwen vin fè yon ti pale avè nou aprè midi a. Mwen salye nou dans le nom précieux sauveur de Jésus Christ ki gen tout pouvwa. E mwen di bonswa. Mwen di yon gwo kout chapo a tout moun ki sou rezo sosyo ki pral koute videyo sa. A tout fanatik nou menm k ap travay sou TikTok. Mwen salye nou. Men, mwen p ap di anpil bagay. Sa fè m mal. Sa ban m lapèn anpil. Sèl sa m pral touche ansanm avèk nou. Mesye, medam, gason kòm fi, gason vanyan, fanm vanyan, ann fè yon ti reflechi ansanm. Ann fè yon ti reflechi ansanm. Lakay se lakay. Gen de bagay k ap pase lakay, nou pa ta dwe kite l pase. Se sèl lakay nou sèlman k ka konsa. Jodi maten nou pa gen reprezantan. Men se mwen menm ansanm avè w ki koz nou pa met tèt nou ansanm pou nou viv. Hein, nou pa met tèt nou ansanm pou nou viv. Nan pozisyon Prezidan Jovenel Moïse te ye a, ou te ka la tou. Mwen te ka la tou. Li te ka la. Lòt la te ka la. Nou te ka la. Men, kiyès ki te mete l la? Se mwen, se ou, se li ki met tèt li la. Si jodi maten an, nou wè l pa ka travay, lèse l fè tan an. Aprè l fin jere tan an, arete l, jije l, mete l nan prizon. Men, nou pa ta dwe kite l mouri konsa nan kondisyon konsa, mesye. Nou pa ta dwe kite l mouri konsa. Kiyès ki pral reprezante nan Repiblik Dominiken pou Ayisyen? Mwen menm, m fè 15 an nan Repiblik Dominiken, m wè mizè, m wè kijan Ayisyen pase mizè. Mwen menm, m pase anpil mizè nan men Dominiken. Kiyès ki pral prezante pou nou? Kiyès ki pral mande kont pou nou lè y ap maltrete konpatriyòt nou yo, lè y ap maltrete frè ak sè nou yo, lè y ap maltrete pitit nou yo, lè y ap maltrete zanmi nou, lè y ap maltrete zantray nou? Èske l pa boule nou? Èske l pa fè nou mal? Kiyès ki pral reprezante pou nou? Dyaspora ki aletranje, kòman yo pral fè antre nan peyi Dayiti? Jovenel mouri jodi maten an, p ap gen grangou? P ap gen kidnape? P ap gen malveyan? Ebyen nou tiye Jovenel pou pa bon. Nou t ap di l pa bon, pa bon, nou tiye l se pou bon. Se pou bon li mouri. Mèsi a ou menm k ap koute videyo a. Mèsi a ou menm k ap viv videyo sa. Pataje l. Men, ann met tèt nou ansanm pou nou viv. M ap tann nou tout nèt pita anba live la. E mwen pral rakonte nou kèk bagay nan istwa. Que Dieu vous bénisse.